Konprann sa? Men pa fè anyen san madanm ou, madanm nan tou pa fè anyen san mari w, paske bagay yo gen danje ladan yo, gen dezakò ladan yo. Non sèlman, Sè Remy, moun yo pa dwe chache pwòp avantaj yo, men yo dwe ekoute tou avèk atansyon, men egalman, nou pa dwe minimize, youn pa dwe ap minimize lòt. Men nou dwe de preferans ap manifeste senpati youn pou lòt. Se sa nou dwe fè. Nou dwe senpatize youn anvè yon lòt. Men m pa dwe ap minimize mari m. M pa gen dwa minimize madanm mwen. Non. Li pa bon. Se pou m ba l valè e m eseye fè l konprann ke an toute choz, mwen senpatize avè l. E gen yon vèsè, men li gen yon sans jeneral tou, se 1 Pyè 3 vèsè 8, e ki enpòtan tou. M kwè 1 Pyè 3, gen yon pasaj ki pale tou de la fanmi, e m kwè sa. Donk, nou dwe sispann minimize madanm nou, mesye. Egalman, medam, nou dwe sispann minimize mari nou. Gen yon kont ki gen, sè Remy, se paske ou minimize madanm nan fè kont lan fèt. Gen yon kont ki fèt, se paske ou minimize mari w ki fè l fèt. Lè mari w santi ke ou pa ba l valè, li santi ke ou ap minimize li, e lè li pa dakò ak sa, li konn remonte, li remonte mal. Men madanm nan remonte, li remonte mal. Li fè yon reyaksyon, reyaksyon an pa byen tonbe. Li pa nòmal, epi sa w tande a kont pete, zen pete, eksetera, eksetera. E sa k pa konvèti, sa ki konvèti tou men ki pa gen la crainte de Dieu, ou ka wè menm batay mete pye, kou rale. Tankou pa egzanp, gen yon dam, yon ti diskisyon fèt, mari l ba l yon kout pwen, li rache yon dan nan bouch li. Sa pa ta bezwen rive la, mezanmi. Li pa ta renmen mezanmi. Pa sa konn rive paske n ap minimize. E gen plizyè rezon ki konn fè yo minimize madanm nan wi. Gen nèg ki minimize madanm li paske madanm nan pa konn li. Li pa t fè gwo klas. Gen nèg ki minimize madanm yo paske se yo k ap bay madanm nan tout bagay. Sik se yo, alimèt se yo, gaz se yo, tout bagay se yo. Kounye a la madanm nan ret nan kay la. E poutan konnen yo pa konnen. Travay nan kay se yon pakèt bagay li ye. Madanm nan travay tankou bourik, men yo pa bay madanm nan valè, paske madanm nan pa gen kòb l ap fè rantre nan kay la. Gen nèg ki minimize madanm yo, paske madanm yo, yo vin reyalize ke yo te marye a fi a nan epòk yo te marye a fi a, yo te wè fi a te bèl, yo te wè fi a te dyanm, eksetera. Epi pandan fi a kòmanse ap rantre nan karantèn yo, epi yo wè fi a kòmanse pèdi bote, donk fi sa pa alamòd ankò, yo kòmanse minimize l. Non. M panse ke mesye, nou pa dwe minimize madanm nou. M panse ke medam, nou pa dwe minimize mari yo. Pou mari yon fi ap di, a, pastè, mari m pa, madanm mwen pa ban m valè. Li bay frè l valè, li bay fanmi l valè, li bay zanmi l valè. Men mwen, li pa ban m valè. Sa, se yon bagay ki di. Se yon bagay ki di. Se yon bagay ki terib. E m kwè ke 1 Pyè 3 vèsè 8 la. E m ap fè lekti ke ou te bay la, pastè, se 1 Pyè 3 vèsè 8. Ou te di, li di, Enfin, soyez tous animés des mêmes pensées et des mêmes sentiments, pleins d'amour fraternel, de compassion, d'humilité. E si m ta vle pran 9 lan tou, li di, Ne rendez point mal pour mal, ou injure pour injure, bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Donk nou di ke dè ke w wè minimize patnè lan, ou wè tou rabesman antre ladan l. Yes, yes, yes. Rabesman antre ladan l. Gen moun ki renmen rabese. Gen pawòl iritan tou. Exactement. Rabese moun nan. E m sonje m te wè yon ti panse konsa wi. Li di w, moun ki pran plezi ap rabese w, sitou an prezans moun, ou mèt konnen se fò sèten ke moun sa li pa renmen w. Yes. Paske yon moun ki renmen w pa ta renmen kòmsi ou sòti lèd an piblik. Yon moun ki renmen w pa ta renmen kòmsi ou fè moun kòmsi ap gade w mal, fè moun ap griyen dan sou ou. Dè ke w wè moun nan ap rabese w an piblik, mari w, pwòp mari w, pwòp madanm ou, l ap rabese w an piblik, swa pa rapò avèk yon jan w ap pale, li estime ke bouch ou si, ou pale lèd, ou pale mal, ou pa byen pwononse, etsetera. Li rabese w, li gen moun ki konn menm mande lòt la, fèmen bouch ou, ou wè ou pa ka bagay, fèmen bouch ou, w ap fè m wont, fèmen bouch ou bagay. Paske gen moun ki konn, gen koup yo sitou sa ki pa gen la crainte de Dieu, p ap wont pou l di moun nan kareman pou l fèmen bouch li paske l ap fè l wont an sosyete. Donk, depi w wè moun nan pa pè pou l rabese w, pou l fè w pèdi konfyans nan ou an piblik pa rapò avèk jan ke l ap trete w, ou mèt konnen se fò sèten moun sa a gen dwa, li petèt te kapab renmen w lontan. Men, kounye a, se si ke pa gen lanmou ankò. Gen kèk moun ki te poze kesyon sa a, pa bliye sa w pral di a non, paske te mande, èske se vre ke lanmou an kapab, yon moun te renmen, lontan l pa renmen, li pa renmen ankò? Bon, m panse sa se yon kesyon ke mwen menm m poze w. Ou mèt fin di sa w ta pral di a. Mwen menm m poze w. Jodi a, m se yon oditè. M se yon, m pran plas yon oditè. Sonje kesyon m ka reponn. M poze w kesyon sa. Sonje kesyon m ka reponn. Wi. Donk, ou mèt di sa w ta pral di. Donk, gen moun tou, ou ka idantifye e lè mesye a minimize madanm li oubyen madanm nan minimize l. Genyen de moun ki marye. Yo genyen 10 ans de mariage, yo genyen 15 ans, yo genyen 20 ans de mariage. Ou pa janm wè mari a akonpanye de madanm li. Wi, nou di sa plizyè fwa deja nan emisyon sa. E gen nèg ki di li marye, li avèk ou toutan, ou pa janm konn madanm li. Men se vre. Ou pa janm konn madanm li, gen mari tou ki konsa. Gen madanm tou ki konsa, ou pa janm konn mari l. Poukisa? Paske l twò lèd? Sètèn fwa moun nan konn. Paske l pa konn li? Moun nan konn ap kache moun nan, li pa vle moun konnen. Wi, pa vle moun konnen si se entèl ki mari l. Donk sa a, se minimize w minimize l, ou pa ba l valè. Okontrè, se pou w ba l valè. Se pou w mete li alonè. Se pou mari a, si li gen kèk efò li pa t ko vle fè, se pou l santi kounye a ou mete l nan sitiyasyon kounye a pou l fè yon efò. Ou mete madanm nan yon sitiyasyon kounye a pou l fè yon efò anplis. Mezanmi, mesye sispann minimize madanm. Madanm, sispann minimize mari nou. Men de preferans, jan tèks la di a, m kwè li pa di senpatize non, men se sinonim de senpatize. E si n ta pran. Moun nan konn fè sa tou pastè, e kòmsi yon jan ap kache lòt moun nan, swa mari oubyen madanm nan, li konn fè, yo konn fè sa tou, se pa rapò o fè ke moun nan konn enterese avèk yon lòt moun. Ah wè. Li enterese avèk yon lòt moun. Sa w di a enpòtan, sa w di a enpòtan. Egzakteman, li enterese avèk yon lòt moun. Donk, pou l kapab wè kòman l a konkeri moun sa, li pa ka al nan mete madanm li an valè. Vwala. Si l al nan mete madanm li an valè, li p ap ka al sou do pye moun. Li p ap ka al sou do pye moun. Sa w di a enpòtan. Li p ap ka al sou do pye moun nan. Paske moun nan pou kont pa l ka rele dèyè l, ka di konsa, bon, ou kwè toutan m ap bagay madanm ou la, w ap sesi, w ap sela. Epi mwen menm kounye a la mwen m pa konprann kòmsi pou anpeche ke moun nan fè de remak parèy donk yo oblije mete l nan sitiyasyon kote ke li on jan ap kache madanm nan oubyen si ke l pa kache li mete l nan pozisyon kote ke li plis ap desann moun nan yon fason pou l kapab montre moun sa ke l enterese avè l, li enterese avè l la, moun sa ke l bezwen konkeri la, pou l kapab montre ke fi sa e pa yon moun mwen enterese avè l ankò. Donk, e sa k fè m ap trete l konsa, m pa enterese avè l ankò, e se yon moun mwen, m pa lwen mete de kote. Ou konprann? Epi, sa moun nan pa mal, sa, erè ke moun nan fè nan moman sa, se ke fi ki entèlijan an, li p ap wè l konsa, l ap wè ke si w ap aji konsa anvè madanm ou, E ou marye avè l. E ou marye avè l, e mwen menm ou dèyè konki, alò la nou ap pale nan kad jeneral, Yeah, non, se jeneral, non, se jeneral. Ou konprann? E mwen menm ou bezwen konkeri, non, e mwen menm ou bezwen, sa vle di demen si Dye ve, sa gen dwa vin pi mal, ou gen dwa trete m pi mal, ou konprann? Alò, m di fi ki reflechi an, men fi ki pa, ki, kòmsi li menm se a la rechèch li ye an, dayè li te tou bezwen pran lòt la nan men madanm li. Donk, li menm, okontrè, li rejwi lè l wè yon sitiyasyon parèy. Gen lè wè ke mari a ap trete madanm nan konsa, li rejwi paske li wè efektivman mari a ap repouse madanm nan, efektivman li wè plas sa se yon plas ki pral lib talè konsa ke li menm li pral kapab antre ladan l. E sa k fè nou pale de olye ke w minimize madanm ou, olye w minimize mari w, senpatize avè l. Senpatize a, kisa sa senpatize? Senpatize vle di ke se patisipe ou patisipe a la soufrans de lòt. Tankou si yon moun mouri, ou vle senpatize avè li, sa vle di ke ou pataje doulè l. Se sa sa vle di. Senpatize se pataje doulè, pataje soufrans, e mwen pataje pèn ou. Donk, aspè sa enpòtan, genyen moun ki tèlman konn minimize madanm oubyen minimize mari li, kèlkeswa sa k rive mari a oubyen kèlkeswa sa k rive madanm nan, se kòmsi de rien n'était. Se kòmsi se pa anyen. Donk, m panse ke si ou, kèlkeswa sa madanm ou ta fè w, kèlkeswa sa mari w ta fè w, si n ap travèse yon moman ki difisil, se nan moman sa plis ke jamè pou ta montre moun sa ke w renmen l. M panse ke pi kote ou ka pwouve yon moun ke w renmen l, se lòske moun nan ap travèse yon moman ki difisil, yon moman ki nwa nan lavi li, epi l wè ke ou soutni l, ou pa abandone l, ou pa kite l. Genyen yon mesye ki te abandone mari l. Ou konn poukisa l abandone, yon mesye ki te abandone madanm li. Ou konn poukisa l abandone madanm li, sè Emile? Madanm nan m kwè fè, m kwè swa 2 pitit epi li pran yon twazyèm pitit li vin fè l al lopital. E ta sanble m pa konn ki erè ki fèt oubyen m pa konn rezon an, si se yon piki yo ba li. Lè l fin fè twazyèm timoun nan, madanm nan tonbe gwo, sè. Madanm nan tèlman vin gwo, li vin enfim kounya. Lè l chita yon kote, se moun ki pou leve l. Tèlman gwo. Men gwosè bout ponyèt li. Lè l kouche, se moun ki pou leve l. Paske l tèlman gwo, li tèlman gen pwa, li pa gen fòs pou li kapab leve. Tèlman, lè m di li gwo a, pye l yo tèlman vin gwo. Epi, mesye a wè chak swa, l ap redi chak swa menm bagay. A, bonjou, mesye a mize a twòp pou li, li jete l. L abandone madanm nan. Bon, nan sans sa, w ap wè, fòk sa se yon moun ki vrèman detèmine, ki gen la crainte de Dieu, oubyen se yon moun ki pa konvèti, se yon moun ki renmen w depase pou l rete la. Men nou di dans les bons et les mauvais jours. Non, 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 w ap wè, nan majorite dè ka, se bon jou a. Majorite ka, se bon jou a, move jou a pa ladan. Parapò avèk egzanp ou sot pran la a, moun nan p ap rete. Moun nan p ap rete. W ap jwenn pe, pe. Wi, li pe, li pe. Trè, trè, trè pe gason. Men, sa se yon doulè li ye pou moun nan, se yon soufrans. Sikolojikman, moun nan pa byen, moun nan bezwen w. Ou wè konn sa ap soulaje moun nan, lè moun nan wè ke malgre eta ke li ye, w ap soutni li, malgre eta ke yo ta sipoze abandone w, pa abandone w, rete la, Ebyen se sa k rele lè move moman an. Sa vle di si moun nan te bon pou ou nan bon tan, nan move moman fò l kapab bon pou ou tou. Te gen yon gwo diskisyon avèk mwen nan counseling, sa kab gen, sa ka pran dezan nou t ap fè counseling mwen menm, sè Joséphine, epi gen yon eleman ki pran lapawòl, li di ke l pa dakò. Alò mwen t ap fè yon predisyal. Li di l pa dakò ni avèk dans les bons, dans les mauvais jours a, dans les bons et les mauvais, li di l pa nan move a li menm. Li di l p ap di l. M di men si w p ap di l, ap toujou gen move jou. Se konsa lemonn, depi lemonn è monn, se konsa l toujou ye. Gen bon jou, gen move jou. Gen ka de maladi, gen ka de mòtalite. Menm si se pa madanm ou ki malad, li ka gen yon pwòch li ki malad, li ka gen yon sè, li ka gen yon manman, li ka gen frè, li ka pèdi yon frè, li ka pèdi yon sè. Donk nan moman sa se yon move jou li ye, ebyen fò w senpatize ak moun nan. Men moun sa poko prè a marye non. Ebyen nou te di sa tou. Nou te di l si ke ou pa dakò lè move jou, ou ka marye a madanm ou, madanm ou boule. Ou ka marye a mari w, mari w boule, li pèdi tout dan nan bouch li, li fè yon aksidan, malè rive l, li pa menm moun nan ankò. Men se yon move jou ke li ye. Donk jou gen jou gen jou de kontantman, gen jou de detrès. E m te pran egzanp la avè l, m sonje m t al nan Eklezyas avè l pou m di, pou m te montre l ke Chak jou gon bagay diferan. Gon jou pou ne, yon jou pou grandi, yon jou pou gen dlo nan zye, hein. Yon jou pou kè kontan, yon jou pou mouri. Wi, yon jou pou mouri. Donk se konsa e lavi a ye. M panse ke Sè Remy, n ap kontinye dimanch pwochen, si Dye ve, men m panse nou pral rive nan moman pou nou kapab pran, ouvri liy yo pou kesyon, n ap pran poz epi n ap tounen touswit a la glwa de Dye. Pa ale lwen, n ap tounen.